W ap itilize iPhone? Èske w te konnen gen 3 kategori iPhone ki p ap kapab pran nouvèl vèsyon WhatsApp la apati de 5 me ki ap vin la? Si w pa t konnen, ou tonbe sou bòn videyo. Pataje, like, kite yon kòmantè pou pwochèn videyo a se k ap ou. Wi, apati de 5 me ki ap vin la, genyen 3 kategori iPhone ki p ap kapab pran nouvèl vèsyon WhatsApp la. Paske iPhone sa yo, yo gen yon vèsyon akayik iOS sou yo ki se 12.5.7. Sepandan, aktyèlman la, nou nan vèsyon iOS 18 e apati de septanm ki ap vini, se pral vèsyon iOS 19 ki pral soti. Ou menm ki gen iPhone, iPhone 5C, ki gen iPhone 6 e 6 Plus nan men w, apati de 5 me, si w wè WhatsApp la pa moute sou li, pa kraze l. Se vèsyon li an ki ansyèn. Tcheke yon lòt. Al nan Android, menm jan avè m. Ou menm ki genyen WhatsApp, ou wè ke ou pa kapab fè kapti dekran pwofil yon moun. Men se Meta wi k ap mennen. Ou gen byento w ap wè w pa kapab fè sa ki rele kapti dekran pou stati yon moun. N ap kite bouyi zen, e vre? Donk sa pa koze pa m. Ou menm ki bezwen yon videyo, se kite demann pa w la nan kòmantè la. Pa neglije pataje, pa neglije kòmante.